Alo? Alo? Gad kijan nèg dòmi di, men gentan midi pran m la wi. Oh, oh, mezanmi, fò m degaje m ale. Oh, oh, e tout tèt gentan pran m la. Ale, fò m ale kò m la. Ban m rele Nana pou Nana pale avèk Kalo pou mwen. Se pa konn sa pou m fè. Alo? Nana, kòman w ye? Epa m pa janm tande w pitit depi lè n te fin rankontre nan pak la lè w te soti Nouyòk la, Nana. Konsa w lage m, ou konn nan ki difikilte m ye. Nana, ou konn poutèt kisa m rele w la a? Ok, ok. M te bezwen, tanpri, si w te ka pale ansanm avèk Kalo pou mwen. Ou konnen, mwen m ansanm avèk manman m, nou t al pale avèk manman ni, se malonèt li fè nou. M pa konn kisa pou m fè e m bezwen mari m bak. Silvouplè Nana, èske w ka rann sè w sèvis la? Ou konnen nan moman difisil yo se ou k pou sipòte m. Ok. Ok, m konnen m ka konte sou ou. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, babay. Oh Senyè, m pa konn kisa pou m fè nan kondisyon sa m ap viv la. Fwaye m tèt anba. Tanpri Bondye, tanpri Mèt mwen an, ede m. Mete fòs nan feblès mwen. Nan moman difisil sa, pa kite m febli, pa kite m tonbe. M konnen ènmi an ap voye tantasyon sou wout mwen pou l wè si l ta jete m. Men m konnen o non de Jezi m ap gen viktwa. Nenpòt jan sa ye m vle rete fidèl. Senyè, mwen konnen mari m ka abandone m, fanmi ka abandone m, zanmi ka abandone m, men ou menm ou p ap janm lage m. Ou di jouk nan tonbo w ap toujou avè m. Senyè, se sou ou m konte. Se ou ki ka seche dlo yo nan zye m. Mwen fè w konfyans. O non de Jezi Kri, m konnen w ap aji pou mwen. W ap aji pou mwen. W ap aji pou mwen. Rose. Manman, kisa w ap fè la? Depi dat w ap priye Bondye pou nèg sa tounen, èske w wè Bondye janm tande priyè w? Manman, m pa ka konprann ou non. M panse w se manman m, se ou ki pou ta dwe sipòte m nan tout bagay, pou ta ede m priye. Jèn timoun tankou m, mari m ale, pou mari m ta tounen vin jwenn mwen? Nan yon sikonstans konsa, m pa bezwen tout pale anpil sa yo nan tèt mwen non manman. Rose, kite m pale avè w byen. Lotrejou ou fè m al pran w wont la a, kay bèlmè w. Si l te voye pipi sou mwen, se ou k t ap lakoz. Manman, kounye a w ap pale tankou yon ensanse. Jan m te di w la, nan sitiyasyon m ye la a, m bezwen sipò pli ke jamè. Se pa nan moman pou w ap blame m manman. Lè w gad nan mont ou, w a wè l 13 zè. Manman, m pa ka konprann jan w ap reyaji a non. E yon sèl bagay, m ap kontinye konte sou Bondye m nan. M ap kontinye chèche Bondye. Silvouplè manman, ou wè m vin la a, se pou m ka chèche Bondye, pou m pale ak Bondye. Ban m yon ti chans. Rose, w a sonje byen sa m di w, gad nan mont ou w ap wè l 13 zè. Pawòl nan bouch granmoun santi, men sa k ladann se rezon. Manman, m pa resevwa okenn madichon. Tout jounen chita ap pede bay moun madichon. Mwen madan Kalo ap rele m, l ap di m pale a Kalo pou li. Li pa konn Kalo se nonm mwen ye, li t ap ri m. Alo? Alo? Bonswa Kalo, kòman w ye cheri? Wi, eskize mwen wi, li te gentan fin jou mwen te ale. Wi, m pa t vle pou madanm ou te vin kwaze m lakay manman w lan, paske lakay manman w m te ye, li te ka vini nenpòt lè sou ou. Wi cheri, wa eskize mwen. Antoulèka, m tande madanm ou an te di konsa pou m pale avè w pou li wi. Ebyen oke cheri. Bonswa. Sè Janèt kòman w ye? Mwen pa pli mal e ou menm frè m? Ki bon van k voye w la frè m? M te pase la kote w e pou Kalou m te vin mande w paske m pase lòt bò an madanm ni di l pa lòt bò a ankò. Madanm ni di li pa lòt bò a ankò ebyen yo voye w? Manmi Janèt, mwen vin mande w la pou Kalou ou reponn mwen vrèman di pou pale avè m dwòl m pa konn poukisa. Rezon ki fè m vin mande pou Kalou la m pase ka madanm ni an madanm ni an di li pa la ankò se ou menm li vin jwenn. Se sa k fè m vin kote w m mande w pou li. Kalo pa la, m al chache konn kot Kalo ye. Kòman nou pa gen telefòn ni tout tan e la n ap vin mande pou li? Ebyen, Manmi Janèt, jan tout lari ap di konsa se ou k kraze fwaye Kalo a, ebyen se vre. Konsèy mwen, m te ka panse ke yon sèl pitit gason w genyen, si fwaye li ap konsa konsa, angiz pou ta konseye l, ou menm ankò, rantre ou kraze l plis. Ou konnen labib pa dakò sa. Kòman ou vin lakay mwen la pou w vin bat mwen pou Kalo? Ou vin mande m pou Kalo, m di w Kalo pa la. Epi w vin la ou vin bat mwen pou Kalo. Kòman Kalo e nan vant nou l te soti oubyen se nan vant pa m Kalo te soti? M pa konprann. Silvouplè, ou ka mete w deyò lakay la, ou pa ka vin la pou w ap vin manke m dega andan kay mwen an. Enben, m pa gen pwoblèm kòm ou di m mete m deyò, men yon sèl bagay, ou konnen si w pa kite sa w ap fè a, Bondye ap jije w. Gade sa ki panse l ka vin preche m levanjil. Zanno nan zòrèy li, dread li byen long nan tèt li epi l panse l ka vin preche m levanjil. Gad on koze mesye, m pral rele Kalo. Tout jounen moun ap anmerde m, anmerde m san rete pou Kalo. Alo manman. Alo Kalo. Wi. Kòman w ye menm? Mwen pa pi mal non. Men kisa m tande la pitit? Pou valè mizè m konnen m pase avè w, pou valè tray m konnen m pran pou ou, e pa m tande w pral tounen avèk madanm sa ankò? Ah manman, relax nou manman. Se nan wout mwen ye la pou m retounen lakay madanm mwen wi. Ah Kalo, w nan wout pou tounen pou al jwenn fanm sa? Pou mizè m konnen m pase avè w, menm an blag m pa kwè w t ap janm di m on bagay konsa non. Manman, se blag m ap fè avè w wi manman. Bon aktyèlman la, m nan wout pou m vin kote w la ok. So make sure ou pare manje pou m vin manje, pou m vin bwè pou kont mwen. Paske fanm sa m pa vle m ap tounen avè l ankò ok. Enben sa m konnen mwen blag sa m pa vle l ankò pa fè blag jan de blag sa avè m ankò yo pa fè m byen enben m ap tann ou. Enben ok manman. Mesye, pitit la manke gate sanm la wi. M panse se yon bagay serye lap pale la, lap diw lap tounen avèk madanm ni. Men kounya se mwen k madanm ou, pa gen bagay sa pyès. E mwen k madanm ou kounyea. Rose, gade lè w fè m vin nan makèt la la. An nou desann tande avan yo fèmen sou nou. Enben manman epa nou rive. Enben fè rapid pou desann. Enben desann non. Let's go, let's go, pitit, let's go. Bon, Rose, kisa nou pral achte menm nan makèt la la, pitit mwen? Manman, m ta renmen w fè yon bon ti manje gou demen si Dye ve. Jan m renmen ti manje w, kounye a w kite m sèl m ap fè manje. Enben, se tou nòmal, se ou k pou fè manje. Bonswa fanmi m yo, kòman nou ye? Oh, madan Kalo. Sè Linda, kòman w ye? M trè byen wi sè m nan, kòman w ye? Apa w ap rele fanmi w lan? Kiyès ki fanmi w la? Pou sa Kalo ap fè Rose pase, m pa wè pwent tèt nou youn parèt. Pou kounye w ap rele nou fanmi w. Ah manman, twòp bagay. Poukisa tout bagay sa yo la? Manman tout kote w pase se ou. Machè, pran tèt ou. Egare, mete son w sou w tande. Ou ta tande l, ou pa ka annik wè l pou gen ta ap voye monte konsa manman m pa dakò. Ou pa dakò? W ap konnen jòj tande. Ou toujou fè fanmi gason konfyans. Oh konsa menm manmi. Ou pa menm banm bouch poum pale menm oh konsa hein epa konsa bagay la fèt manmi ou pa banm bouch poum pale. Manman m pa renmen jan w fè l la. E Linda wi w bliye. Yo tout se menm nan ok li lè pou w sispann fè fanmi gason konfyans ok pitit mwen let's go ann ale. Sè Linda nap gentan pale tande Ebyen ma ok. rele w. Ebyen ok madan Kalo ma rele w. Mezanmi Kalo vin lakay mwen m pa menm resevwa Kalo lakay mwen poum kwaze avè manman Rose se konsa li pranm ala fanm maledve papa oh humm mezanmi oh. Oh Rose m gon moun kap vin kote mwen ou mèt kou antre nan store map vini tande ok. Mezanmi pou dat m rete map tann manzè Suze apa m poko ka wèl la m fè pitit la rantre paske m gen randevou ansanm avèk li mwen m poko ka wè li m pral wè sim ka relel la. Oh Kòman w ye? Kòman w ye kòmè? Tout bagay ok wi. Oh mesye, lontan nou pa wè wi. Lontan nou pa wè. Oh my gosh. Kòman manmzèl la ye? Enben ou konnen sè m nan. Tout bagay anfòm avè l? Ou konnen, ak Jezi. Sa va byen. Ou konn Bondye konn fè mirak. Oh yeah, m ede l priye anpil. Ou konprann? Paske m konnen, ou konn satan ki moun li ye, men nou menm nou pap sèvi l. Se Bondye nap sèvi, nap rete sou jenou, tout bagay ap byen. Wi sèm M pap rete non, se yon bagay m pral pase nan swa mal pran la. Ok. So, m pap rete anpil non. Enben, na rankontre ankò, m pral chèche Rose. Ah ben ok, ok, salye l pou mwen tande. Ok, ma fè sa. Bye bye. Bye bye. Thank you, thank you. Oh wow, chérie. You look so beautiful. Thank you so much. Poukisa tout kesyon sa yo mesye? Ou vrèman bèl. Oh, paske ti pate a tonbe a la ou bese w pran l pou mwen an la ou gentan bezwen konn kote m rete. Oh, poukisa w reponn mwen vrèman dwòl konsa chérie? M pa reponn ou dwòl, se konsa m pale. Ou ka di m kouman w rele silteplè? M rele anmwe sè a ti m pote m sekou. Kisa w bezwen? Kòm mwen wè ou busy, ou vrèman in the hurry right now. Kote w jwenn piton sa? Ok, kòm mwen wè ou prese, ou ka ban m nimewo telefòn ou silteplè? Nimewo telefòn mwen? Wi. Ou pa konn kisa w ap di. Wi, ou ka genyen l. Si w pa jwenn li, rele m. Ok? Yeah. So, manmi ou ka tou mete nimewo w la just in case? Wi, nimewo m nan anba, cheri. Ok. Ok? Sa se li menm, sa se mwen menm. Depi w pa jwenn li, rele m. Ok? Ou se matant li oubyen manman? Manman l, manman l li ye. Yes, rele m. Li vrèman bèl wi. M gade li cheri. Ok. Mwen pitit fi m sa ap fè egare, li jwenn yon jenn ti gason pou jan Kalo ap fè l pase mizè. Li jwenn yon jenn ti gason konsa ki pral tekyè li, l ap fè egare. Gade, mwen menm gade nimewo sa m ba li a, gade m pral kenbe ti gason sa la a sou yon konpa la a pou l, hay pitit fi m nan pral leve atè a la. Pitit fi m sa a, han, se wè Kalo ap wè l pase.